sa Tchoulo fè m? Kounya l pran kilòt mwen l ap mache montre mwen. Li manke kenbe m wi. M ap kontre avè l. Bon, mwen sa sa. Alo, Sasou, ma chérie, kòman w ye? M anfòm, wi. Sa w konnen, madanm, m bezwen nou ijan la. Reyini baz, m ap tann nou lakay la kounya. M gon bagay pou m esplike nou. Ebyen oke, madanm, m ap tann nou. Dakò. Bon, kounya m ap tann medam yo pou m ka esplike yo sa k te pase an. Oh! Sa k pase la? M anfòm, ou menm? M trè byen. Sa w gen vizaj ou blèm konsa? Sa yon moun fè m? Eksplike m. Se pa bagay pou m ta eksplike w non, men kòm ou mande m, m ap oblije eksplike w. Met zen nan kòlèt mwen pitit, met zen. Ou toujou renmen zen. Ou fò renmen zen. Ou konn yon ti patnè k rele Tchoulo? Tchoulo? Èske m konnen? Sa pa nan tèt mwen pou le moman. Bagay la tèlman fè m mal, franchman. L ap jwenn avè m wi. Serye l ap jwenn avè m. Sa w konnen l fè m la? Sa l fè w? Kòmsi, konnen, pa pran sa mal non. Jis nou te renmen. Epi. Ale! M ka pa esplike w li ankò. Non, pa fè sa. Yon istwa k pase nan tèt mwen, m jis. Epi poukisa? Ou ka esplike m. Ou rekonèt li? Non. Ok. Epi li ap mache nan baz, men li te pran kilòt mwen. Men nou pitit sa t gen la. Kounye a n ap vini medam. Oh, pitit, blokis. Pitit. Bann zen. Men nou, m tande w ap mande pou nou an. Sa k te gen la menm? Oh, m pa ka tann gen bon zen. Ebyen, mwen k ap ba nou zen an, sa n gen cho konsa, Kè nou cho. Kè nou tèlman cho la anfen. Pa pase. Menm kilòt nou pa mete. Oh. Wè l ap fè m ri. Vin ba nou bagay serye l ap fè m ri. Ale, ale cho, mwen menm kè m cho, gade, ale. Mwen menm, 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 mwen w lage nou, pa la. Oh, m pa konprann nou menm non. Non, pitit, ou konnen. On bagay m ap jere la trè enpòtan. M konnen, depi lontan m konnen ou menm. Ah, pitit, down in love wi yo di w. Bon jan pou ye kounya. E vre? Pa, m t al nan spò avèk Sasou m pa t wè w non. Ah, pitit, ou konnen, moun yo pa gen tan n ap pran pòz avèk bagay. Li bay, anfen. Antouka, m gen zen pou nou medam. Bann zen pitit, e sa m ap tann non. M al fè spò avèk Sasou. Konnen, fè spò bagay. Epi, pandan n ap fè spò a, devine kiyès mwen wè? Ekip mesye yo, ou sonje lè m te sou plas lan, lè yo t ap vin pa m t ap fè stil sou yo a, ou konnen, konn kiyès? Epi, pandan y ap jwe boul, lè menm boul la vole devan pye m nan. Moun pa ta imajine ki pou ta vin pran boul la kote m nan, se li menm ki parèt. An palan de kiyès? Jenn nonm ki te aleka de lòt mesye yo. Kounye a misye vini, m pa demontre l si m kontan non, men franchman m kontan dèske misye a te vini. Waw, nèg la gon jan l avanse sou mwen vin pran balon an pitit. Epi m tou pwofite, ou konnen m te di w konsa ke m te anvi pale ansanm avè l bagay, epi m al pale avè l, m mande l non l, li ban m non l, epi l mande m sa m ba li. Men men, m wè, m anvi di l ale wi, men bagay k ap peze m pa ka di l. Nèg la gon jan l kaptive m menm, waw. Ou genlè damou sè m. Ah, m pa damou pitit. Pa damou se rans. Nèg la gon jan l kaptive m, kòmsi m gon krezi klou k sere anba pye m ki fè m pa ka deplase. Men ou konnen li t avèk zanmi l yo, m pa t vle kòmsi pou li panse ke m kenbe l twòp. Medam, m ka rete non, m prale. Oh, pa menm fin kite m esplike w bagay lan menm. Gon bagay m pral regle. M pa renmen sa non. Pa menm fin kite m pale. An n ap gen tan. Ou te tann kilòt ou nan lari, m di w pa fè bay sa, w gen sa kòm dabitid, tann kilòt ou nan lari jiskaske jenòm nan ale. M prèske fin fè m. Ou serye? Non, m ok, m seryez kounya, ok, m ap koute w. Kounya, li pran kilòt lan pitit, m tande l mache. M pa konn non baz li an jan l rele an. Li pran kilòt lan, l ap mache montre moun. Ah, bagay la menm rive nan bouch yon zanmi m. Se sa k fè m nève la pitit. E rakonte l sot ap rakonte m bagay la la. Men l manke kenbe m. Paske m pa konn si e figi m jan m fè l lan. M pa konn pitit. Bagay la fè m mal. Men zanmi w lan pa konn kiyès? Non, l pa konn ki moun. E sa k sove m wi boo. Kounya sa w konte fè nan ka sa? Ou pa bezwen konnen. Paske tout sa m ap di w ap ri, w ap ri, ou ka. Men kisa w te vle m fè? Paske istwa sa w ap rakonte m nan la, franchman, daprè mwen menm li pa reyèl. Yon fanm. Wi, leve pran kilòt ou. Ou pa fè pridan menm non. Antouka, si w te damou. Men sa m te ka di w fèt atansyon pitit, pa tonbe anba nèg sa yo. Kijan yo rele ankò jè bosal pou y ap bose w, ok. Se sa m te ka di w, jis aprann fè bèl. M ka tonbe wi men m pa menm jan avè w, m ap, si toutfwa ou vini m pa ka refize w konnen se refize w. Ti fi fidèl. Antouka m ale. Sa k pran Down Love la? Li genlè gen yon bagay. Franchman, m pa konprann Down Love. Dabitid, lè Down Love vini la, li pa konn konsa. Men gon pwoblèm avè w? Sa m konnen. Bon, m ap pale ansanm avè l, li vini trè cool, trè nòmal, kòm dabitid, epi m wè l parèt la, epi l ale. Bon, li ka gen yon pwoblèm tou, li jis pa vle. Bon, antouka, medam, ou konn sa m anvi fè la? Kòmsi mwen anvi fè yon rankont. Pou nou ka konnen lòt mesye yo. Ou konnen, lè nou te fenk wè yo a, pou jan nou t ap vin sou nou, nou panse yo te bagay. Men jan m wè yo a, yo genlè, jan n te panse ke yo ye a, yo pa sa. Bon, sa Ana panse menm? On nèg m gen plan pou li, kounye a Ana ap rakonte m li rankontre a nèg, bagay. Bon, Ana pa konn ak kiyès li jwenn la. E moun k down love la wi, li genlè pa konnen. Kòm li gen pou l prezante m li, a nou de Ana. Kidonk, m ta anvi pale ansanm avèk James pou m di l pou l òganize yon rankont kòmsi pou nou ta avèk lòt mesye yo, ou konprann? Ebyen ok. Epi e sa m t ap di nou wi. Ou kenbe non sa w di tou papa. Kòman pou m pa kenbe l la, yon nèg konsa, ou panse m pa ta kenbe non l, ou ta voye m jere. Ebyen ok, nou pa prete nou, n al pran di nou. Ah ebyen ok, n ale non ma chérie. M te kontan wè w konsa. Madanm Ebony. Apre sa mesye sak pase menm? Epa nou pa wè nou menm. Ah monchè m pran zen menn. Yo epa nou pa nan basket la mesye, sak fè sa? Ah ah M pat ka ale non. Mwen menm pèsonèlman m pap baw manti, eskize. Se paske m te tèlman okipe, eskize dèske m pat gentan di sa davans m pat ka vini mesye ou konnen. E Fado a te gon bagay li bezwen al regle menn, ou konnen aktivite l, depi wè m al prèske pa al lekòl, e mwen k pral ansanm avè l menn. Tan pou l al peye yon moun, m fè l tou fè kòb la menn. Monchè m pap baw manti menn. De menm pou mwen tou menn. Sou menm bato nou te ye, nou te ap mesye. An palan de sa menm, wap pase kanmenm, e pa mwen kò ap dekale menn. Monchè e pa gen kèk ti moun sa pou pa pat ka ye menm. Yo ou mèt pale menn. Monchè e pwoblèm sa ki fè m pat vini menn, m te gen kèk ti aktivite map jere lakay la menn. Mwen jis pat vini. Sa w konnen k pase zanmi m, nèg yo vini pou yo vin bat nou. Lè yo bliye se nou ki jwè bosal la wi. Jwè bosal la latak wi pou panse ka vin bat nou. Voup voup, de panye baw baw frè. Ou pa se nou bat. Deja monchè oh, e pa pran m pou mwen. E mesye sa w konnen k pase. Esplike nou monchè. E ou wè ti fanm lè n te sou plas la nou t al kote yo a sa e medam ki pa t ret sou nou yo menm men nou vin fè spò frè. Depi de kiyès ou konnen jèn fanm nan papa? Pandan se tan m renmen fanm nan wi. Kiyès ki jwenn li? James man. James man. Bonswa. Eskize mwen, mwen pran travay la, kòman ou ye? Mwen byen. Alò, sa k pase? M poko konprann non. Kiyès ki mete w la aktyèlman? Aktyèlman m ap travay, se madanm mwen. Travay w ap travay la? Wi. Alò, se madanm nan ki mete w la? Non, men l pa t di si l pa t met moun la, non. Non, li pa t vrèman tankou konnen si m t ap konn travay. Li jis di m son travay li fè. Ah, ok, m konprann. Enben, m pral regle yon bagay anndan e m ap fè w vire anndan, ok? Ne kite pa. Waw! bon wi. San ti diri san pay. M ap rive sou li kanmenm. Ah monchè, yo, ou genlè sou menn. M di w byen zanmi monchè. M kite basket la e papa m pa ka fin jwe l non. Talè ou genlè. Ok, sa w wè James ap fè menm? Ban m esplike w byen baz. M kòmanse jwe e pwen ap fèt, balon vin ale men mwen m ap kouri pou m ta al dèyè l tou. Misye kouri ale papa lè m wè misye ap pale a fanm nan. Fanm nan pa vle kite misye tounen vin jwe basket mwen pa vle m oblije ale. Bon m tèlman distrè pandan m sou tèren an baz. E youn nan nèg ki t avè m yo ban m kout balon tèlman m pran tan m m ap gade misye k ap pale a fanm nan. Ok men lè w wè jan de aksyon sa kijan w santi w? Non monchè m p ap pèdi fanm nan non. Ah monchè ou pèdi fanm nan monchè. Non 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 monchè m p ap pèdi fanm nan. Ou pèdi fanm nan monchè. Ou wè mwen menm m se yon jwè bosal m toujou di n sa. Se jwè bosal nou ye, tanperaman Ramos nou genyen. Byen rapid, Zlatan voup voup. Se al nan match a fè fot epi fini. Brother, m p ap ba w manti, ou pèdi fanm nan. Pèdi fanm nan? Ou panse misye m mete nan lari avan ya la ka jere yon fanm sou mwen? Non, m konn sa vre men ou konnen depi gen pral gen lanmou ki pral pa nan avèk. Non, tande, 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 pa prese gentan fache, m konn sa, ou toujou gon gwo san. Pa di nan twòp kafe misye bwè. Wi men, ou konnen depi fi a gentan renmen misye anvan, ou gen tout chans pou tonbe fre. Kounya e may, e gran taktik pou ta fè la pou jwenn fanm sa ankò. Ou pa panse m ka elimine misye m pran fanm nan? Non, pa gen tou elimine a monchè. Nou ka jere sa yon lòt fason men. Nou veye nan lechèk frè. Ay di n ap jwe jwèt la avèk misye yon fason ke pou si nou rekipere fè nan pou rekipere. Ban m di w, on sèl nèg, m pral kote l, yn fwa ke l fin di m men sa pou m fè, se pou m pa fè l non. A ou konnen li misye t pi rapid menm jan avè m nan jwè bosal. Li pa tchoulo fòkè? Tchoulo fòkè. M pral kot misye, depi misye fin di m sa pou m fè, si m kite fanm nan m ap kite l. E si m kontinye, e menm ke misye ta di m kite l tou li ka difisil pou sot nan tèt mwen. Ay mwen menm fanm nan monchè, yon piti m fenk fè fè lari avan e la pou l vin pran fanm sa sou mwen, ou fou menm. Ou bliye sa t sot di a ou menm. Sa w konnen k pase menn, ou fè pati de jwè bosal la ou ka manke rapidite menn. Kiyès sa mwen menm? Oh oh! Misye genlè fou. Sot katon wouj wi m pral fè nan match aprè. Misye genlè fou li menm. Sot katon wouj m ap fè. Veye pou yo pa sispann ou pran nenpòt 4 match ou gen dwa pa menm ka ret chanpyona menm. Fò veye sa tou. An palan de sa m pap bay manti wè trip se trip lè pou n pale bagay serye bagay serye. M renmen fanm lan e fò m posede l. Depi ekstratèrès ou ye papa, pa dòmi nan je. Gad jan yo sòti figure banm la. Manman! Kote w cheri? Bon manmi cheri. Ah, ou konnen. Ti te anfòm wi. Banm fè bizou pou ou manman. Sa w t ap fè anndan la? Bon, m t ap fè ti koze. Ah ok. Gade non, m wè yon demwazèl nan lakou an. M wè l ap fè zafè l. Se ènmi pou m ènmi avè l, pou m posede fanm nan m ap ènmi avè l. E m garanti n sa m di la mesye, m p ap defèt anyen ladan l. Banm di w menm, ou ka love fanm nan epi fanm nan pa love ou frè. Ebyen sa l te ye, m ap ba l kòb monchè. Ebyen eseye fè sa pou wè menn, kòm lajan fè tout moun mache. Alèz monchè. Deja monchè. Byen rapid wi. Ou wè si e kòb la l renmen baz, m ap tou deplase lakay mwen, m tou mare 1000 goud la lan fontèn mwen, m ye, m tou mare 1000 goud la frè. Tout medam yo ap souri pou li. Deja. Ti tonton a bab la frè m, li egare. Yo mesye m kontan wi mesye, paske m te raz la e nou vin banm baz la la. Nou konnen konsa li jwe, pandan nou bo sa la men depi e team nou fò n solidè pou li, fò nou sipòte lòt. Deja. Ebyen, sa pou n fè, n ap lage kò nou. E nou mesye, m garanti nou la m pa bou la m pa ka mete n deyò non. Ebyen ale. Pa danje non, pa danje non, san presyon. M panse n ap jwenn nan team lan mesye. Yeah. Ebyen respè mesye. Pa gen pwoblèm, nenpòt sa ki tonbe w ap ban nou pri men. Yeah mesye, nan m ap bay, kounya Sandy nan batay mesye. Sandy nan batay menm. Nèg yo genlè sou blom pou fanm nan wi. Sèlman Tchoulo t ka banm yon vrè repons la wi. Kot misye m tcheke. Di m non. Bon, mwen te rankontre avè l wi. Bon, jis ou konnen, m te gen yon pakèt travay mwen t ap pede fè yo. M rankontre avè l. Li di l bezwen travay. Mwen mete l pou m kapab m pale. Ah ok, li te di m te bezwen fanm pou m jwe. Bon, ou jwenn li bonè tou? Wi, nan lè ke leve m t ap bale deyò epi mwen tande baryè a frape, Lè m al gade epi mwen wè se li menm. Bon, mwen byen kontan, li gentan fè anpil bagay, malgre ou pa t wè w te sòti. Ou pa t ko rantre, men li gentan fè anpil bagay. Manmi, ban m di w, ou te di Ana sa? Wi, Ana okouran. Ana konnen? Wi. Ah, enben, e sèl mwen ki pa t konnen. Mwen pa t la. Ah, enben, ok. Ou te sòti. M konprann. Enben, ou ok? M ok, wi. M wè li pa mal e bagay lakou an non. Non, li fè. Mwen te felisite l deja. Li fè tout travay li yo byen nòmal. Ok? M kontan. Ebyen dakò. Manmi, m pral regle yon bagay anndan la wi. Ou pral fè la menm? Ah, ou konnen m gen randevou e lòt bò talè. M al. Ebyen ok. Ok, m ap wè talè. Ebyen dakò, al prepare w. Dakò. E kote m vin la? Kòman kote m vini? Wi, kote m vini. Sa ou fè? Sa pou m fè ou? M ap mache nan baz ou ap di konsa ou fin avè m, fin avè m, w ap mache pran kilòt m, w ap monte. Kijan w fè m mal konsa? Talè, te m te m poze w yon kesyon avan. Lè yo di fanm se kajou a, e pa manti? Yep, m prepare. Pou sa m fè w. Sa w te fè m? Pou sa m te fè w. Bon, ou pa t menm ka al lakay ou menm. M pa t ka al lakay mwen ki te mennen m ale. M pa vin pou tout literati sa dayè. Ban m kilòt lan. Ki kilòt sa? Ban m kilòt lan. Ou gen kilòt nan men? Si m gen kilòt nan men. Kijan w fè? Oh! Ban m kilòt lan. Ou p ap ban mwen l? Sa ou fè? Ban, oh, w ap ban m kilòt mwen, ou vin Kijan w fè konnen l nan men m? Paske ou pran kilòt lan. E san kilòt m t ale wi. Ou t al san kilòt. Yo lage men! Ban m kilòt lan, ban m kilòt lan. Lage m! Bon, ou pran nou. Epi ranje kò w nan wout mwen menm. Ou wè jan w vle ban mwen l lan, w ap ban mwen l.